E vwala, nou live. Tankou jan n te pwomèt anpil moun ke n ta pral fè sa jodi a. Nou konnen ke moun yo t ap tann randevou a 1 è. Donk, nou rive a 1 è. Mèsi anpil a tout moun ki kòmanse vini yo, ki kòmanse konekte pou yo kapab gen enfòmasyon sou zafè imigrasyon, pou yo kapab gen enfòmasyon tou sou dosye ki konsène nouvo memo ke prezidan Etazini an, Donald Trump, li menm, li soti. Marlène Bastien, mèsi anpil lefètke w avèk nou. Avan menm nou kòmanse pale dosye imigrasyon, e gen moun k ap gade w la ki un peu partout à travers le monde, e ki ka petèt pa konn kiyès ki gwo fanm sa, Marlène Bastien. Di nou kiyès ki Marlène Bastien dabò. Ah bon, mwen se direktris e fondatris Fanm Ayisyèn nan Miami, yon òganizasyon ki depi 1991 ap batay pou defann dwa imigran e refijye ayisyen Ozetazini. E avan mwen te fonde Fanm, mwen te travay kòm paralegal avèk Pè Gérard Jean Juste nan Sant Refijye Ayisyen an, Sant Refijye Ayisyen an ki te batay an 1981 pou Ayisyen ka sòti, dè milye d'Ayisyen ka sòti nan prizon Ozetazini. Lè m kite Sant Refijye Ayisyen an, m al travay pou Jackson, lopital Jackson, Jackson Memorial Hospital, kote m pase 13 an. Epi apre, lè m reyalize ke gon vid nan efò pou ede Ayisyen yo adapte yo nan Sid Florid lan, pa vre, e Ozetazini an jeneral, nou òganize Fanm. E Fanm nan mitan ti Ayiti an, kote nou ye la a. E nou se yon one stop center. Lè fanmi yo vini, yo gen aksè a diferan pwogram, pwogram sante mantal, pwogram aprè ekòl, pwogram imigrasyon, si moun nan bezwen vin sitwayen ameriken, pwogram pou fanmi ki gen pwoblèm avèk nan lekòl yo, ki gen pwoblèm avèk leta, fanmi ki gen pwoblèm sou depòtasyon. Nou travay tou avèk diferan biznis nan ti Ayiti an pou ba yo sipò e asistans teknik. E sa k pi enpòtan an, non sèlman nou bay sèvis nan diferan domèn sa yo, men nou òganize, nou batay, nou òganize Ayisyen yo pou yo ka batay pou dwa yo. Se konsa nou te òganize plizyè kanpay dan le pase ke nou genyen. Nou te genyen kanpay HRIFA, kote 50 000 Ayisyen te jwenn rezidans, Ayisyen rele rezidans Clinton nan, te batay pou TPS apre HRIFA, stati pwoteje, e 50 000 Ayisyen genyen apre tranbleman de tè la, ki te antre apre tranbleman de tè la. Anpil Ayisyen ap tann kounye a pou yo wè si Trump ap renouvle li an jiyè 2017. Epi nou te batay tou, òganize pou Haitian Family Reunification Parole, pwogram reyinifikasyon fanmi ayisyèn yo. Donk, nou bay sèvis nan diferan domèn, men tou, sa k pi enpòtan pou nou, se ke nou òganize manm yo pou batay, pou defann dwa yo nan Miami, nan ti Ayiti kote nou ye la a, nan leta Florid lan, epi Ozetazini an jeneral. Vwala, m kontan ke w fè rezime sa, paske m te bezwen moun yo konnen ke ou gen plizyè ane ke w ap goumen nan domèn imigrasyon, ou konn imigrasyon, ou konn dosye depòtasyon tou, ou pale de Pè Gérard Jean Juste ke w goumen bò kote l, anpil lòt moun ankò nan kominote a pou ede yo kapab genyen papye. M te vle ke nou pale de sa. Se sa. Kounye a la, an nou pale de zafè depòtasyon, se pa yon bagay ki fèk kòmanse ap fèt, ki ap fèt depi lontan, depi lè Ayisyen ap antre isi ke y ap depòte. Ban nou yon ide plizoumwen pou ane 2016 la, ane ki te pase a, konbyen moun konsa ke gouvènman ameriken an, ayisyen, yo depòte vè Ayiti? Dakò. Nou sonje aprè tranbleman de tè la an 2010, òganizasyon Fanm Ayisyèn nan Miami te travay avèk plizyè lòt òganizasyon e te ankouraje administrasyon Prezidan Obama a pou l kanpe depòtasyon ke l te fè. Li te kanpe depòtasyon ni pou moun k ap rantre yo, ni pou moun ki gen pwoblèm avèk lajistis, moun ki gen pwoblèm avèk Leta. Men sepandan, kòm nou konnen, le 22 septanm 2016, Prezidan Obama avèk sekretè Homeland Security an, ebyen yo chanje politik lan kareman paske yo te pè pou ebyen Prezidan Trump pa t wè Hillary Clinton kòm on moun ki vrèman vre soft on immigration, kòm on moun k ap pèmèt imigran a refijye rantre Ozetazini nenpòt jan yo vle. Donk yo te vize e itilize Ayisyen yo kòm bouk emisè e se konsa le 22 septanm 2016, pwogram depòtasyon an kòmanse. Lè l te kòmanse sou Prezidan Clinton avèk Sekretè Jeh Johnson, ki se yon Afriken-Ameriken, ki te responsab depatman Homeland Security an, ebyen, yo te konn depòte 80 a 100 moun pa semèn. Yo te konn gen yon vòl 2 fwa pa semèn ki ateri Pòtoprens, kote yo te depòte 80 a 100 moun. Men depi Prezidan Trump kòmanse an, li kontinye menm politik Prezidan Obama a, men kounye a yo depòte yon mwayèn de 250 a 275 moun pa semèn, ki reyèlman yon vrè pwoblèm pou peyi Dayiti, nou konnen ki gen pwoblèm. Donk ou vle di m ke sou Prezidan Donald Trump ki fèk monte kounye a la an mwa janvye a, yo depòte omwen 200 moun pa semèn? De 200 a 275 moun pa semèn, e daprè plan nou wè li mete deyò resamman, genyen posiblite pou yo ogmante nonb yo paske gen apeprè 30 mil Ayisyen ki swadizan gen pwoblèm avèk lajistis ki vize pou depòtasyon. Donk 200 moun nou pale se 200 Ayisyen ou di mwens 200 moun an jeneral? Ayisyen, Ayisyen. Wi. 200 Ayisyen. Ayisyen. Donk pou ane, an mwa de novanm ke prezidan pase a, prezidan Obama te kòmanse depòtasyon, a mwa de novanm, a mwa de janvye, avan ke li kite pouvwa a, enfòmasyon ke m jwenn plizoumwen de DHS fè konnen ke gen dè milye. An efè. Èske se konfime enfòmasyon sa? Se konfime, se konfime paske yo estime ke gen 30 mil Ayisyen, 30 a 35 mil Ayisyen ki an afè avèk lajistis. M pa di kriminèl, paske gen diferans ant yon kriminèl notwa e an afè avèk lajistis. Nou menm nan Fanm Ayisyèn nan Miami, nou vle pou nou fè diferans la. Paske yon moun ou gen sijè a depòtasyon, si ou te gen pou al nan tribinal epi ou pèdi dat tribinal ou, menm jan sa rive anpil moun ki fèk, ki apèn rantre sot San Diego, moun ki te pase sot Brezil pou rive San Diego, genyen ki pèdi dat pou y al rapòte, lè y al rapòte yo tou kenbe yo pou yo depòte yo. Donk, ou gen dwa, yo gen dwa konsidere w kòm yon moun ki an afè avèk lajistis, si w te pran yon tikè ou pa t peye l. Yo gen dwa konsidere w kòm yon moun ki an afè avèk lajistis, si w te konn bat madanm ou, oubyen si w disipline timoun ou, ou blese timoun nan. Yo te akize w de abi sou timoun oubyen abi sou madanm ou, sou fanm oubyen sou mari w, ou ka sijè a depòtasyon. Donk, moun an afè, lefètke w an afè avèk lajistis, se pa moun ki tiye moun sèlman, gen dwa gen diferan lòt bagay, lòt pwoblèm ou gen avèk lajistis, e ki trè enjis dayè, paske n ap pale de moun ki gen 20 an, 30 an nan peyi an, men yo pa t janm fè yo sitwayen ameriken, e yo sèlman rezide, e oubyen yo rezide oubyen yo san dokiman, e menm si w te rezide pandan 30 an, depi w gen yon pwoblèm avèk lajistis, menm si se de pwoblèm minè, ou gen dwa sijè a depòtasyon, e pwoblèm sa yo, gen dwa se pwoblèm tikè, gen dwa se pwoblèm manke jou pou al nan tribinal ou, gen dwa se pwoblèm ou te gen a madanm ou, gen dwa se pwoblèm ou te gen a pitit ou, tout sa ka kòz ou, ebyen, sou depòtasyon, ou pa bezwen yon kriminèl notwa. Donk gen 30 mil moun ki an afè avèk lajistis, ladan yo gen kèk kriminèl notwa, men majorite se moun ki gen pwoblèm de, you know, jounalye avèk imigrasyon, paske depi ou rezide, si w pa sitwayen ameriken, depi w an afè avèk leta, e menm si se de misdemeanor, sa vle di de krim minè, ou gen dwa sijè a depòtasyon. An nou pale de òganizasyon an. Fanm, ou ede anpil moun nan kominote a. Fleo sa, se pa premye fwa ke l rive. Kisa ke nou menm n ap fè pou n ede a moun ki pa gen papye isit Ozetazini, sitou sa ki an Florid la, paske m konnen ke ou pa sèlman kouvri Florid la, ou vwayaje Kalifòni, lòt kote. Kisa ke nou menm n ap fè pou n ede moun sa yo? Bon, donk ou la, depi chanjman politik lan, 22 septanm 2016, nou òganize a nivo nasyonal. Fanm òganize a nivo nasyonal kote chak semèn, nou te kòmanse chak semèn, nou devlope estrateji a nivo nasyonal pou nou ede e sipòte òganizasyon ki San Diego, Los Angeles, Louisiana, Texas, yon seri de kote ki pa genyen ekspè, non sèlman nan kilti ayisyèn, men ekspè nan imigrasyon, nan kesyon imigrasyon. Donk nou ede nan reyinyon estratejik sa yo, nou fè a nivo nasyonal chak semèn, e kounye a nou pral fè l chak mwa. Ebyen nou ede gwoup ki San Diego pa egzanp, nou travay avèk yo, nou eksplike yo kòman pou yo aji avèk Ayisyen. Lè yo bezwen entèprèt, nou entèprete pou yo. Pafwa yo, lè yo travèse al Tijuana, pa egzanp, pou y al fè, pou y al pale Ayisyen yo, enfòme Ayisyen yo de dwa yo genyen antanke refijye, e sa k ap pase yo si lè yo travèse kounye a, apati de 22 septanm 2016, lè yo travèse vin San Diego oubyen nan lòt pò, men sa k ap pase, y ap mete yo nan prizon. Ebyen nou fè tradiksyon pou moun sa yo. E kounye an, an kolaborasyon avèk lòt òganizasyon tankou òganizasyon IJDH, Enstiti pou Jistis a Demokrasi ann Ayiti. Nou travay de konsè avèk yo, avèk yon latriye lòt òganizasyon kote nou devlope yon gwoup de repons, yon gwoup a nivo nasyonal, kote kounye a, nou, avoka ki vle ede, nou vle pou yo rele nou. Nou bezwen avoka, nou bezwen entèprèt, nou bezwen moun, gwoup de sipò pou ede Ayisyen, gen apeprè 4 a 5 mil Ayisyen ki nan prizon nan diferan eta sa yo, pou ede yo. Gen yon seri de eta ki pa. 4 a 5 mil Ayisyen. 4 a 5 mil Ayisyen ki nan prizon, ki rantre ki sòti Brezil epi k ap rantre. Depi 22 septanm 2016, yo te arete 5 mil, gen, yo depòte yon kantite ladan yo deja. Kounye a gen 4 mil ki rete, ki nan prizon, ki an sant de detansyon, nan diferan eta. Donk nou devlope yon ekip de repons ki konpoze de avoka, paralegal, entèprèt, e si gen moun la k ap gade ki abite Ozetazini, ki ta vle ede nou, ki gen ekspertiz nan imigrasyon, ki ka ede nou fè entèpretasyon, yo gen dwa rele nou la nan Sant Fanm Ayisyèn nan Miami an, ou gen dwa al sou sit nou, www.fanm, FANM, .org, pou yo voye nòt ba nou, si yo se yon avoka ki ka ede nan imigrasyon, paske gen yon seri de eta ki pa gen moun ki pou ede moun sa yo ki nan prizon, si se yon moun ki ka ede avèk entèpretasyon, si se yon social worker ki ka ede tou, paske gen anpil nan moun ki sot Brezil yo ki viktim kadejak, sodomizasyon, si yo se gason, e gen ki yo bat yo, gen ki wè fanmi yo mouri sou wout la de Brezil a Meksik, a Etazini, yo viktim anpil twoma. Sa vle di yo twomatize, paske yo wè moun yo fè kadejak sou yo devan yo, yo fè kadejak sou madanm yo devan yo, yo fè kadejak sou fiyanse yo devan yo, yo bat yo. Lè gang rankontre yo, yo bat yo. Yo soufri anpil. Si medam yo sere lajan nan vajen yo, yo fè sa yo kapab pou yo jwenn lajan anndan vajen yo. Se yon seri de twoma moun sa yo viktim. Donk, mwen menm mwen se yon social worker, anpil moun nan staff mwen la se social worker, se travayè sosyal, men gen yon seri de eta kote refijye sa yo an detansyon, yo pa genyen ekspertiz sa yo, yo pa genyen travayè sosyal ki pale kreyòl. Donk, si nou se yon travayè sosyal ki nan Los Angeles, ki Texas, ki Ohio, yon seri de kote ki pa gen anpil Ayisyen, ebyen, rele nou nan 305 756 80 50, oubyen voye yon mesaj pou nou pa vwa entènèt, lè w al sou website nou, sou sit website nou, ki se www.fanm.org. Nou bezwen sipò. Donk se ekip de repons sa nou etabli e depi 22 septanm 2016 lan. Gon lòt bagay nou fè tou, kounye an, nou gen reyinyon kominotè chak 2 fwa pa semèn. Donk si w abite Miami, vini nan reyinyon kominotè yo, nan biwo nou, e ki nan Ti Ayiti an, nan 100 Nòdès 84èm ri, pou ka patisipe nan devlope solisyon. Epi nou gen kanpay n ap mennen tou pou yo renouvle TPS, pou yo lage Ayisyen nan prizon. Nou bezwen sipò tout Ayisyen ki nan Florida. Men si w abite nan yon lòt eta, ou ta renmen òganize pou ede Ayisyen ki nan zòn nan konnen dwa yo, paske lè yon imigrasyon ap fè yon seri de stop kote y ap mande moun papye, si w pa gen papye yo tou arete w, ou gen dwa. Gen anpil Ayisyen ki pa konnen, si imigrasyon kanpe w, li mande w non, ou pa oblije bay non. Sèl sa w gen pou di, se mwen bezwen pale avèk avoka m. Ou pa gen anyen pou di. Èske w te rele Frantz Pierre? Mwen bezwen pale avèk avoka w. Èske w rele Marlène Bastien? Mwen bezwen pale avèk avoka w. Se sa sèlman yo gen pou di. Epi si imigrasyon frape nan pòt ou a 4 è di maten, yo mande w pou w louvri pòt ou, ou pa oblije ouvri amwenke yo prezante yon papye de tribinal ki di ke yo gen dwa rantre lakay ou. Donk se non, se sa yo rele Know Your Rights Presentation. Yon bagay ki ekstrèmman enpòtan ke mwen menm m enterese fè nan domèn sa, se lè yon moun gon pwoblèm, kòman nou kapab ede moun nan. Pa vre? E m panse fanm se travay sa ke l ap fè, se ede kominote a. Se sa, se sa response team nan fè. National Response Team. M vle ke moun yo konprann trè byen, si w pa gen papye kounye a la, ou di mwens papye yo poko kòrèk, gen yon resous pou ou, gon kote ke w kapab frape, gon pòt ke w kapab frape pou w jwenn. E pòt la, ou menm nan fanm, youn nan òganizasyon k ap travay yo, li louvri pou yo, yo pa bezwen pè, yo kapab rele w, yo kapab kontakte w, w ap ba yo enfòmasyon ke yo bezwen. Byen si, nou gen moun ki rele nou jis Japon, tankou kesyon TPS. Donk nou te genyen kanpay pou TPS, nou te òganize pou pandan plis ke 10 an pou TPS, men finalman, aprè tranbleman de tè lan, Prezidan Obama te apwouve pwogram TPS lan, pa vre? Estati pwoteje pou Ayisyen yo. Lè yo t ap ouvè estati pwoteje sa, nou resevwa apèl de Japon, de toupatou, paske Ayisyen viv toupatou. Donk wi, yo gen dwa rele, yo gen dwa voye yon imèl tou nan info@fanm.org, info@fanm, F E N M, pwen O R G, oubyen yo gen dwa rele, yo gen dwa imèl communityorganizing@fanm.org. Community Organizing, kòm sa se di, communityorganizing@fanm, F A N M, dot O R G. Menm si w voye yon imèl nan info@fanm.org, n ap jwenn nou nan Sant Fanm nan e n ap reponn ou. Nou reponn kesyon de moun partout dans le monde. Epi nan Fanm nan la a, nan Ti Ayiti a, nou resevwa vizit de gwoup ki vle vin gade modèl nou an, paske modèl la se yon modèl ki bay sèvis, men ki òganize moun yo. Lè n t ap batay pou TPS, nou òganize vwayaj Washington, nou pral òganize yon seri de vwayaj kounye a Tallahassee pou n al batay kont yon seri de mezi y ap pran kont refijye a imigran. Gen yon moun ki di ke w pa mansyone Indiana, èske Indiana tou ou kouvri l, Philadelphia, nenpòt lòt kote? Oh wi, nenpòt kote yo ye a, si gen Ayisyen ki nan prizon la, m pa gen Indiana nan lis lan, men si gen Ayisyen k ap swiv la, oubyen fanmi yon refijye ki nan prizon Indiana, fè nou konnen, paske se sa nou fè, yo fè nou konnen epi n ap wè si nou ka jwenn lokalize avoka ki genyen ekspètiz nan imigrasyon ki ka ede yo nan eta kote yo ye a. Se sa nou fè. Marlène, gen de twa kesyon k ap vini un peu partout, m ap eseye poze w yo trè rapidman, paske m konnen ke tan ap fè nou lagè tou. Dakò. E gen Ayisyen ki ap viv o Brezil kounye a ki di ke èske yo menm ki o Brezil, si pa egzanp yo vle rantre isit Ozetazini, e yo gen moun ki deja la, padon, èske gen posiblite ke yo menm yo kapab kontakte ou e kontakte Fanm, òganizasyon lan, èske nou menm nou ede moun ki soti Brezil ou di mwens Chili tou? Lè yo rete, lè yo rive Ozetazini, nou ka ede yo, men nou pa genyen ase resous pou nou ede yo pandan yo o Brezil. Sa yo bezwen konnen, kounye a la, depi w antre nan nenpòt pò ou antre a, si w antre via Meksik ou travèse, ou konnen ke y ap kenbe w, y ap mete w nan prizon. E si w pa gen yon bon ka azil politik pou ta genyen, y ap depòte w ann Ayiti. Se sa moun Brezil yo, moun ki Chili yo, moun ki Panama yo, moun ki Perou yo, moun ki Costa Rica yo, ki an wout pou yo vini, ou bezwen konnen ke depi w travèse nan pò w lan, y ap mete w an detansyon. Se pa menm jan a dans le passé, sitou pou moun Brezil yo k ap tande m la a, k ap gade m la a, se pa menm jan avèk dans le passé, kote depi yo vini, nou rele legliz pastè Elize an, ke m te vizite resamman nan San Diego, m te travèse al Tijuana tou, al pale avèk anpil refijye ayisyen la, epi nou annik rele yo vin chèche nou nan pò la. Kounye a, sa pa fèt ankò. Kounye a la, moun yo nan Tijuana, n ap tande mwen, moun yo gen nimewo jiskan avril, paske Meksik etabli yon sistèm de nimewo, jiskan avril pou yo travèse. Lè nou travèse, y ap mete nou nan prizon. E y ap, se nan prizon n ap kontinye pwosesis azil politik, si nou mande azil politik. E sèl fason n ap ka rete isi, se si nou ka pwouve ke si nou retounen Ayiti, ebyen, nou gen la vi nou ap an danje akoz de pwoblèm politik, relijye, oubyen seksyèl, oubyen nenpòt pwoblèm nan. Se pou nou konnen, depi nou travèse kounye a la, depi sou Obama, depi 22 septanm 2016, depi nou travèse, se prizon. Amwen ke nou, bon, depi ou travèse, se prizon. Ok? Ou pale de, avan, nan kòmansman entèvyou a, ou pale de gen plis ke 4000 Ayisyen, 4 a 5000 Ayisyen ki nan prizon Ozetazini, sa k ap travèse sou fwontyè la, ki nan prizon. Genyen omwen 200 pa semèn ke Etazini kòmanse ap pimpe tounen ann Ayiti. M ap poze w kesyon sa un peu teknik paske m konnen ke òganizasyon Fanm kouvri sa. Èske w panse ke Ayiti pare pou jan de moun sa yo? Èske w panse ke gen estrikti ann Ayiti pou resevwa moun sa yo ke Etazini gen entansyon depòte? Ayiti pa pare. E se sa k fè nou te eseye kominike avèk Prezidan Privert, lè l te o pouvwa toujou, pou nou di li ke Ayiti pa oblije resevwa moun. Ayiti te fèk leve anba siklòn Matthew, kote tout penensil di Sid lan detwi. Ayiti, Prezidan Privert te gen yon bon rezon, de bòn rezon pou l di peyi Etazini, nou gen siklòn Matthew ki detwi tout penensil di Sid lan, kote Jeremi, kote Baradè, tout kote sa, lè kay, tout bagay sa yo detwi anba dlo, pa vre? Kolera enpòte a ap tiye moun, 1 milyon moun kontamine, 800 000 deja mouri, Epi nan fwontyè Repiblik Dominikèn a Ayiti, gen 65 mil moun k ap viv nan mizè, nan mizè nwa. Ayiti gen anpil rezon kote l ka refize pran, resevwa refijye ayisyen yo, paske nou konnen, paske nou fè, nou vizite Ayiti, nou travay avèk depòte yo an Ayiti, n al vizite yo, anpil fwa, lè yo voye yo, depòte sa yo an Ayiti, se nan lavi di yo retounen yo. Donk, Ayiti pa prepare e Ayiti gen dwa di Etazini l pa prepare. Men malerezman, nou gen yon seri de lidè nan peyi Dayiti ki pa responsab, ki pa pran responsablite anvè sitwayen yo an konsiderasyon. Yo pè peyi Etazini, se jwèt maryonèt peyi Etazini yo ye. Peyi Etazini fè sa l vle nan peyi yo e yo pa genyen kolòn vètebral ase pou yo kanpe, pou yo di peyi Etazini, peyi an nou an difikilte. Wi, nou nan difikilte. Nou gen dezas natirèl, siklòn Matye, nou pa ko leve anba tranbleman de tè, menm palè pa ko rekonstwi. Sa vle di se yon peyi ki an kriz. Antan ke yon peyi ki an kriz, nou di yo ke depi yo ta di Etazini, yo pa kapab resevwa, yo pa genyen resous pou yo resevwa e depòte, nou menm nan dyaspora a, òganizasyon k ap batay depi 1981 pou respè dwa refijye ayisyen e imigran, n ap kore yo. Menm òganizasyon etranje ap mande, Marlène, poukisa Ayiti kontinye ap aksepte resevwa depòte nan eta nou wè Ayiti ye a? Enben, malerezman, nou gen yon seri de lidè ki pa ko konprann responsablite yo vizavi sitwayen yo, ki pa konprann nesesite pou yo mete Ayiti sou devlopman pou jèn nou yo, fanm nou yo, gason vanyan, timoun nou yo, pa oblije ap kite pou y ap vin pran kalòt, pou y ap vin pran wont malvèsasyon nan men lòt peyi, peyi yo menm yo te nou te konn ede. M ta renmen, un peu plus tard, m pral fè yon lòt live session avèk yon avoka, kote nou pral pale dosye teknik, moun ki gen viza, ki pa gen viza, rezidans, etc. Ou menm m ta plis renmen pale de aspè pati pa w la, ou konprann sa fanm fè. Ou vizite Ayisyen ki soti o Brezil, ki soti o Chili, ou t ale California, genyen ki an Florid la tou. Gen des istwa ke yo pataje avèk ou. Ki istwa ki pi make w ke yo pataje avèk ou pandan travèse plizyè peyi konsa? 10 peyi diferan. 10 peyi diferan pou chèche lavi pou rive isit Ozetazini. Sa k te pi make delegasyon an ki t ale Kalifòni, San Diego, epi ki travèse Tijuana, vizite mezon dakèy yo ki te ranpli. Sa k te pi make m se lè nou te entèvyouve 100, omwen 100 refijye ayisyen. Ayisyen yo di ke pafwa, lè y ap travèse diferan peyi sa yo, de lè yo sot Brezil, Pewou, Kolonbi, Panama, Kosta Rika, Ondiras, Gwatemala, Meksik, moun yo konn, gen moun ki konn swa yo twò gwo, swa yo malad, swa yo grangou tiye yo, yo pa gen ase dlo, ebyen, on mari avèk on madanm konn ansanm avèk timoun yo konn ansanm, e madanm nan pa kapab ankò, e mari a oblije kite li. Nan forè Kolonbi a, pa egzanp, nan forè Kolonbi a, kote yo di yo konn fè yon semèn ap mache pou yo sòti nan forè a, e ke moun nan, li kanpe, li lage kò l atè, li pa ka kontinye, epi pou wè ou menm ou se yon mari, oubyen ou se yon sè, oubyen ou se yon kouzen, pou wè ou oblije kite moun sa a, e ou konnen lè ou kite moun sa a, moun nan ap mouri nan forè a, epi bèt pral manje yo. Sa te make m anpil. Lòt bagay ki te make mwen, se lè moun yo di m, refijye yo di m konsa ke tout, pandan tout travèse a, pa vre, ou pran sant lanmò. Non sèlman ou wè karkas yo, on pye, on tèt, e ou konnen se on vi ki pèdi. Se on Ayisyen ki mouri. Moun nan mouri pou kont li, nan tristès, pou kont li, lwen de fanmi l, lwen de zanmi l, paske li t ap chèche yon ale mye, e poukisa li t ap chèche yon ale mye? Paske peyi li pa t ofri li anyen. Sa, sa, depi m panse a bagay sa yo, e yon seri de lòt pawòl ankò, lè gang bare yo, gang yo gen manchèt, pikwa, kouto, revolvè, tout moun kouche atè, yo chwazi pi bèl fanm yo, oubyen bo gason yo, wè, pou yo fè kadejak sou yo. Sa te make m anpil. Nou te kriye anpil. Ni fanm ni gason. Te gen de gason, se mwen sèlman ki te fanm nan delegasyon an. Ebyen, ni fanm ni gason, nou kriye anpil. Pou nou wè, yon peyi tankou peyi Dayiti ki gen resous pou nouri pitit li. Men akòz nou gen yon seri de iresponsab, lidè iresponsab nan peyi an, jèn nou yo, fanmi nou yo, oblije ap kite peyi a nan move kondisyon pou moun ap pase sou vant jèn inivèsitè nou, bèl demwazèl nou, en, en, pafwa devan fiyanse yo, devan mari yo, e yo pa ka di anyen paske tout moun sou vant. E dènye bagay ki make m anpil, se lè medam yo konnen sa, wè, smugglers yo di yo, Sere lajan nou paske men kisa k pa ka pase, paske gen gang, gon seri de kote ki pi mal. Tankou Nikaragwa, Nikaragwa gon gwo pwoblèm, gen anpil gang la, yo pa, lè w ap travèse de Costa Rica a Nikaragwa, toujou gen pwoblèm paske Costa Rica a Nikaragwa yo pa nan gen bon bòn relasyon. Se paske Nika, e pa paske Nikaragwa gen pwoblèm avèk Ayisyen non, men lefèt ke l pa gen bòn relasyon avèk Costa Rica, ebyen Ayisyen yo konn gen difikilte pou yo konn travèse. Pafwa Ayisyen yo konn kache nan forè a. Pandan dè jou, se fanmi k ap ba yo ti manje. Ebyen, yo konn pran yo la tou, kote yo fè sa yo vle avèk yo. Sa a te make m anpil. Epi, lastly, menm lè gen anpil tristès, genyen istwa ki make nou pozitivman tou. Gen refijye ki pale nou de yon fanmi nikaragweyen ki sere yo yon kote lakay yo. Epi yon moun vin wè yo. Men lefèt ke moun nan se yon moun ki tripòt, yo pa vle pou moun nan al rapòte. Paske depi yo wè yo jwenn fanmi Nikaragweyen ap sere Ayisyen, ebyen yo gen pwoblèm, pa vre? Paske Nikaragwa vle redui nonb refijye k ap travèse, paske yo gen pwoblèm avèk Costa Rica. Ebyen moun sa yo, yo oblije al pase, al etenn, bay yon blakawout pou fòse vizitè yo ale, pou yo ka met Ayisyen yo deyò. Epi gen Ayisyen tou konn fè yon semèn kache nan bannann nan pou yo tann yon posiblite pou yo ka ale eseye travèse e pou yo kontinye vwayaj yo. Sa se yon seri de istwa ki make nou e menm lè m se yon travayè sosyal lisansye, pa vre, ebyen, gason kou fanm, lè w ap tande tribilasyon ayisyen, frè ak sè nou, ayisyen ki jenere, ayisyen ki konn ede lòt peyi, se nou k konn ap bay lòt peyi manje, Turks and Caicos, Nassau, Bahamas, se Ayiti k konn ap bay peyi sa yo manje, pou wè se menm peyi sa yo k ap fè la chasse aux Haïtiens. E lè nou gade majorite jèn k ap sot o Brezil yo, se jèn inivèsitè yo ye. Bagay sa yo, ebyen, yo sere kè nou, yo fè nou kriye nan kè nou. Malèn, nou pral fini antrevi a. Ban nou imèl la ankò, adrès, ki kote yon moun ki bezwen èd, ki bezwen regle papye rezidans, ki gen bagay tps, ki pa gen papye ditou, ou di mwens, ou gen dwa ou menm k ap gade la, nou tout se Ayisyen, sa vle di depi nou antre isi nou se imigran, depi ou pa Ayisyen ameriken ou se imigran, ou antre isi fò w te regle bagay papye kanmenm, nou kapab pataje enfòmasyon an tou avèk lòt moun, ban nou enfòmasyon, ban nou telefòn, ban nou website, kouman moun sa yo yo kapab kontakte nou, adrès, eksetera. 80 pousan Ayisyen ki sot San Diego yo, ki sot Brezil yo, se nan Florid la yo ateri, e majorite nan yo vin la. Kòm lè w parèt devan la, ou wè gen avèk timoun. Se o Brezil yo sòti, paske anpil nan fanm yo, yo vin ansent. Bon, gon rezon pou sa, men nou ede yo anpil. Se chak jou la a, nou ede Ayisyen Brezil yo, 80 pousan se la yo vini. Adrès nou se nan 100 Nòdis 84èm ri, Miami, Florida 3338. Yo gen ale nan website nou ki www pwen fanm, F A N M pwen org. Yo gen a voye yon email ba nou nan info at fanm pwen org, oubyen nou gen a voye email la nan community organizing, jan l sonnen an, community organizing at fanm, F A N M pwen org. Si nou se avoka ki gen ekspertiz nan imigrasyon, si nou konn fè tradiksyon, nou bezwen èd pou tradui pou Ayisyen San Diego yo, pou Ayisyen Tijuana yo, pou Ayisyen Louisiana yo, kote pa genyen anpil Ayisyen k ap viv, yo bezwen, gon bezwen dentèprèt reyèlman, gon karans dentèprèt. Nou bezwen sa. Rele nou nan Fanm Ayisyèn nan Miami an. Si nou se avoka imigrasyon, si nou ka ede nan Los Angeles, San Diego, Louisiana, Texas, Ohio, depi nou nan eta sa yo, nou ka ede, rele nou nan 305 756 80 50. Se nou vle fè pati de Rapid Response Network la, National Network la, rele nou nan 305 756 80 50. Se yon network ki etabli pou ede frè ak sè ayisyen nou yo ki an difikilte, k ap pase mizè toupatou kote yo pase. Mèsi anpil Marlène, m swete ke anpil moun jwenn enfòmasyon ke yo bezwen, kòman yo kapab kontakte w tou, eksetera, eksetera. Kenbe travay ke w ap fè a, se yon bon travay. Depi gen evolisyon, n ap bay moun yo lòt enfòmasyon, sitou fason ke yo kapab jwenn resous tou, paske dèfwa nou bay enfòmasyon, men moun nan bezwen yon kote, li bezwen yon avoka, li bezwen yon òganizasyon, li bezwen yon moun ki pale lang li pou kapab ede l. Se vrèman yon onè ke w dedye tan pou pale avèk nou, paske m konnen ke nou anpil moun deyò a travay ke w ap travay san pran souf. Men mèsi anpil paske w te pale avèk tout moun sa yo pou nou, ke w te bay enfòmasyon. Mèsi anpil. Mèsi pou leadership ou, jeune leader. Mèsi enfiniman Marlène, e ke Bondye kontinye beni w. Mèsi. E mèsi anpil a ou menm tou ki t ap swiv live session sa. Pa bliye a 2 zè 30, n ap gen yon lòt avoka avèk nou. N ap gen avoka Vladimir Champagne ki pral pale nou de si w gen tps kisa ke w gen pou fè, si w gen rezidans, si w bat moun, tout kesyon ke nou gen yo, prepare yo, lòt kesyon yo pou 2 zè 30. E pou tps lan, nou gen, n ap òganize pou tps lan, si nou nan zòn Florid lan, rantre an kontak avèk nou, 305 756 80 50, depi 1981, pa janm, Ayisyen pa janm jwenn anyen san yon pla darjan. Tout sa nou jwenn, ke se ERCA, HRIFA, tps, Family Reunification se nan batay. Donk n ap òganize pou tps, pou yo ka pou Trump ka renouvle li, rele nou pou nou rantre nan batay la. 305 756 80 50. Anvan n ale, dènye kesyon an, èske w panse ke, paske m konnen plizoumwen w plis nan politik la etc, èske w panse ke genyen anpil chans ke Donald Trump kapab renouvle tps la, li ta dwe renouvle l? Bon, li ta dwe renouvle l. Nou pa konnen, li se yon prezidan Trump kon ou ka wè, ou pa ka predi kisa l ap fè. Li trè, li trè, li trè dwòl, wè. E li pran desizyon san reflechi, san planifikasyon. E nan desizyon ki fèt resaman yo, ou wè sa. Donk nou pa ka predi kisa l ap fè. Men nou panse ke li enpòtan pou l fè l e n ap òganize sou beton an a nivo lokal, a nivo eta Florid la e a nivo nasyonal pou l fè l. Men pou se faire, fanm ayisyèn nan Miami bezwen sipò nou tout. Donk rele nou pou nou rejwenn batay la. Menm si nou an Ayiti, mesye dam, nou ka ede, voye imèl. Paske kounye a, non sèlman nou fè rali a manifestasyon sou beton a nivo lokal e a nivo nasyonal, men nou fè Twitter rally. Learn how to use your Twitter account. Facebook, poste, ale nan Fanm Ayisyèn nan Miami. Like our flyers on Facebook. Nou gen dwa rejwenn batay la. Teknoloji an tèlman avanse kounye a la, menm si nou an Ayiti, nou nan ziltik, nou ka patisipe nan batay pou yo renouvle Temporary Protected Status la, pou yo renouvle tps la. Fanm Ayisyèn nan Miami bezwen sipò nou, nenpòt kote nou ye a. Menm si nou pa sou teren avèk nou, nou gen dwa patisipe nan yon rally, nan yon Twitter rally. Yeah. Online. On dènye kesyon Malène, sa se yon gwo si, m pa di ke se, nou espere ke y ap renouvle tps, men sa se yon gwo si. Si an ka Donald Trump pa renouvle tps, ou pale de 200 Ayisyen ke yo depòte prèske chak semèn, e 4, e 31 mil ki gen papye ki pa legal, ke yo kapab depòte a nenpòt ki moman. Ki gen pwoblèm avèk lajistis. Ki gen pwoblèm avèk lajistis. Moun ki fè tps yo, 80 pousan ladan yo se de moun ki te sou depòtasyon kounye a yo vin ba yo tps. Si an ka. Epi anpil moun ki te retran tou avèk tranbleman de, aprè tranbleman de tè la. Donk si an ka tps pa renouvle, kòman w wè sitiyasyon an? Sitiyasyon an ap mangonmen anpil. Paske ou konnen gen anpil jèn tou ki nan lekòl, ki gen tps, anpil anpil jèn. M pa ka menm konsevwa kòman sitiyasyon sa ap mangonmen. N ap pale de 50 mil, plis ke 50 mil moun a tps. Anpil jèn ki nan inivèsitè, ki nan inivèsite. Sa ap yon gwo kriz. Sa ap yon gwo kriz. Se vant mare. Vant mare. Sa k fè, depi kounye a la, nou kòmanse òganize. 2 fwa pa semèn, nou gen reyinyon kominotè la nan Fanm Ayisyèn nan Miami an. Patisipe. Si nou pa abite Ozetazini, nenpòt kote nou abite a, ale nan tape Fanm Ayisyèn nan Miami, like us, depi jodi an la, nou gen flyer ki poste. N ap wè travay k ap fèt. Nou gen fundraising k ap fèt pou 11 mas. Nou gen dwa bay donasyon nenpòt kote nou ye dans le monde. Ale nan fanm.org, bay yon donasyon pou sipòte batay la. Pa gen batay ki ka fèt san lajan. Donk, gen plizyè fason nou ka ede. N ap batay pou yo renouvle tps la, e nou antann ke yo renouvle l, men kòm mwen di nou, nou pa janm jwenn anyen depi 1981 m antre isi kòm yon jèn demwazèl, pa vre? E pa gen anyen, yo pa janm ba nou anyen sou yon plato dajan. Pè Jean Georges Jean jis bay vi li, bay vi li. Nou te oblije al all the way to the Supreme Court, jiska Lakou Siprèm, pou fòse administrasyon lage Ayisyen ki nan prizon. Apre sa, pou ERCA nan batay. Nou te sou beton an chak jou nan debi ane 80 yo. Pou HRIFA, nou al fè manifestasyon Washington. Nou pran bòs, 22 zèdtan ale, 22 zèdtan tounen nan bòs pou HRIFA. Nou fè 3 zan ap batay pou HRIFA. Pou tps, nou fè 10 zan ap batay pou tps. Pou Haitian Family Reunification Parole, de 2010 a 2015, 5 an n ap batay pou sa. Yo pa janm ba nou anyen sou yon pla darjan. Menm lè nou ede peyi Etazini, si gon peyi ki ede peyi Etazini, se nou menm. Se nou menm peyi Etazini ta dwe respekte. Peyi Etazini ta dwe bay Ayisyen tout sa yo vle Ozetazini. Men, se pa sa, se pa sa ki fèt. Yo pa respekte nou. Poukisa? Paske nou gen lidè nan peyi nou ki pa respekte tèt yo. Ebyen nou kite yo fè sa yo vle, yo vire dèyè yo jan yo vle nan peyi nou. Fò nou kòmanse gen lidè nan peyi Dayiti, pou nou rete òganize nan peyi Dayiti, pou yo respekte peyi an, pou jèn ayisyen avèk ayisyen natif natal ka viv nan peyi yo, menm jan lòt pèp viv nan peyi yo. Yo ka al nan inivèsite, al lekòl, manje 3 fwa pa jou, al aksè a swen sante, aksè a lojman bon mache. Sa se yon seri de bagay de baz peyi Dayiti ta dwe kòmanse e bay pèp li pou pèp li sispann pran kalòt, pran souflèt nan lòt nan men lòt moun. Mèsi anpil Marlène, se vrèman yon onè ke m te gen w avèk nou jodi a. Randevou a 2 zè 30 pou yon lòt sesyon. Mèsi anpil. Mèsi konpatriyòt ayisyen de partout.